Vwazin, genlè isi pran nèg yo rele Ariel la wi. Ah non, m pa konn misye non, m tande sa. Monchè, bon, m pa konn si se vre tou non, ou konnen radyo djòl toujou ap bay bagay pa yo. Men m pa tande, m pa tande radyo maten an menm menm menm. Ah wi. Mezanmi! M tande stope yap stope viza nèg. Mezanmi! Bagay yo rèd. Don sa genlè tout bon wi pase m te tande l nan yon radyo pandan map pase nan wout Baoba. Ah wi. Monchè, ou gen bay kafe la menm vwazin? Ah! Kibò? Non m pa wè l la non. Anba tab. Kafe konn anba tab vwazin. Mezanmi! Oh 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 oh. Ah vwazin, depi yo pa legal yap stope yo nèt ale. E yo sanwont. Yap fèk kare met pèp la nan sa l ye. Yo pap kite vwazin, yo pap kite vre non, yo pap kite. Yo pap kite. Mwen menm pou m vin la, m peye yon moto 70 dola pou m tounen ankò 70 dola pou m wè si m a jwenn yon kafe. Mezanmi! Pa pale fò vwazin. Kounye a kafe 100 fran prèske bwè sa, pa gen pen menm. Gon farin y ap vann la, m tande l bay kansè. E li yo gèlè pran pou fè pen. Moun oblije pa ka manje l. Pa tout boulanje non genyen gèlè. Ah, men m pa konnen. Men chans pou mwen, ke l san pen, ke l a pen, baton chokola. Mezanmi, vwazin, bagay yo rèd. Ideman, timoun 2000 sa yo mele nèt. Yo pap menm jwenn pen pou yo manje. Gèlè bonbon y ap bwè a kafe gen de lè. Mezanmi! Vwazin, mèsi anpil wi. Si m pa pase la, m pa bwè ti kafe. Mèsi anpil vwazin.